Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. China. Atansyon avèl. What the fuck de Chichi a, si m ta tann met kontwòl m konnen l pa la fè m parèt. Bon ti manzè soti men nèg wap pale konsa. Bon ti vire m wè w. Gade, lè lap pran pwa. Vin bo m non. Oh oh. Poukisa? Prese bouch mwen wap di poukisa. Jimmy fin retire demon ki te nan tèt Natalia kote l libere manzè epi l di manzè mwen pa retire sak te nan tèt ou a pou bèl plezi pou bèl figi w Se paske w te dwe m lajan m ebyen m bezwen w kale m lajan m. Epi kilè w pral ban m lajan an? Ebyen manzè di misye menm si se pa t al an bank ebyen la Jimmy pa konprann pawòl sa. Jimmy di manzè m gen enpresyon se tèt ou poko fin dwat toujou ebyen al lakay ou al dòmi epi pou panse pou mwen. Ebyen jan n ap gade a la ta sanble Nathalie te gentan manje kòb la pat gen ankenn kòb labank vre. Ebyen Nathalie pral cho ansanm avèk Jimmy. Ase Jimmy next time li rankontre avèk Nathalie ebyen bagay yo pap dous pou Nathalie. La Fanfan vin jwenn ansanm avèk klan l lan kote l di nèg yo premye depite m t ap sipòte a ebyen m depoze misye atè. Ebyen gen yon lòt depite kounye a m ap sipòte ebyen se avè l nou pral mache. Jan m wè misye pale a misye sanble ap itil peyi a, misye ap travay pou peyi a. Ebyen m pral nan reyinyon a misye, sa depan sa k tonbe misye, nou pral kòmanse travay. Ebyen nèg yo di chèf la kote w ye se la nou ye. Depi bagay yo prè n ap kòmanse frape. Mezanmi vye nouvèl, vye nouvèl, vye nouvèl, kote prizon kraze. Jan n ap gade a la nou wè se yon prizonye ki lage pye li. Ebyen misye poko rive nan mitan vil la misye jwenn yon machann pèpè ebyen misye tou delivre kote misye tou pwofite vòlè yon mayo li mete sou li. Ebyen jan n ap gade a la n ap gade misye k ap met mayo a sou li. Ebyen pandan misye ap kouri li rankontre avèk yon zanmi l. Zanmi an mande misye kòman w fè ap kouri sa k pase? Misye di l te nan prizon ebyen zanmi an di ebyen bandi w ebyen misye fache jan nou ka wè misye vide yon mechan kout pwen sou zanmi an li lage l atè epi misye lage pye l bagay la kòmanse myèl nan pòtoprens prizonye kraze prizon ebyen gen danje nan lari. Mezanmi prepre pral delivre anba dyab li a kote misye pandan l nan lari li kwaze avèk 2 medam kap pale pami yo gen enfimyè a epi gen doktè a epi genyen yon fanm ansent ebyen fanm ansent sa ta sanble pa vle kenbe pitit li deside poul jetel ebyen sa se yon bèl eskiz ke prepre jwenn poul apwoche manzè lè doktè a fin ale lè Prepre rive sou manzè di manzè ti pwoblèm sa m ka rezoud li ebyen men nimewo telefòn mwen rele m map rache pitit la nan vant ou ebyen manzè ki trè kontan ki pran nimewo a men l pa konn nan ki sans yo pral rache pitit sa anndan vant li an ta sanble nan jou la Prepre pral fè yon jan pou l jwenn grimèl la kout ke kout pou l ka fè sakrifis la ebyen pou l ka mete nèg li yo sou pouvwa. Dènyèman an, Jimmy t ap fè chas o fantom 508. Epi sèt fwa si se nan kò Fanfan swadizan mèt zòn li ye. Epi kote l jwenn 2 nèg sa yo l ap mande yo pou Fanfan. Kote nou wè misye pran nèg yo nan gòj, misye ap mande nèg yo pou Fanfan, nèg yo ap di yo pa konn kot Fanfan ye. Ebyen misye frape nèg yo nan men, misye enève, misye dechennen pou l mande nèg yo kote Fanfan pase. Ebyen nèg yo ta sanble pa konn kot Fanfan ye, ebyen nèg yo ap pran kou. Ebyen nou pa konnen kisa Jimmy pral fè ansanm avèk nèg yo. Èske Jimmy ap bay nèg sa yo yon bèl leson oubyen èske l ap kwè nan pawòl nèg yo ap ba li a? Men ta sanble si Jimmy jwenn a Fanfan l pap kite rès. Genlè sa pa swa y ap ranmase Fanfan. China. Atansyon avèl. What the fuck de Chichi a, si m ta tann met kontwòl m konnen l pa la fè m parèt. Bon ti manzè soti men nèg wap pale konsa. Bon ti vire m wè w. Gade, lè lap pran pwa. Vin bo m non. Oh oh. Poukisa? Prese bouch mwen wap di poukisa. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.